Alo, bonjour ou bonsoir, depandamman de kilè w ap gade videyo sa. Pa bliye non pa mwen se Português para Todos. Nan videyo sa, kisa mwen pote pou ou? Mwen pote pou ou donk yon istwa donk ki ap enteresan, ke w ap anvi tande. Donk nou vini pale w de Facebook, donk de Mark Zuckerberg. Donk kiyès Mark Zuckerberg ye? Ou menm k ap viv, k ap gade videyo sa, se sireman ou tande pale de gran tèt sa, ou tande pale de moun sa, ou tande pale de Facebook, ou itilize Facebook, oubyen ou gen yon moun nan antouraj ou k ap itilize Facebook. Ebyen, rale chèz ou, donk pran plim ou, pran kaye w, epi ouvri zòrèy ou, nou pral eksplike w lavi de Mark Zuckerberg. Kiyès ki Mark Zuckerberg lan? Donk, pa bliye abòne avèk chanèl ke w ap gade videyo sa, pataje l bay yon zanmi w si w santi byen ke videyo sa li enteresan. Ann ale nan kontni ki plis enteresan. N ap ba w 5 segond pou abòne, pataje epi kòmante. Si w swiv epi w gentan fè sa, ou genyen yon prim. Donk, lè videyo sa rive apati de 1000 views. Ann ale, 1, 2, 3, 4, 5. San pèdi tan, nou vini pou nou pale w de kiyès Mark Zuckerberg ye. Mark Zuckerberg se yon pwogramatè, yon antreprenè nò-ameriken ki reste koni pou tout lemond paske li fè pati de youn nan fondatè Facebook yo. Biografi de Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg fèt nan 14 me 1984, nan moman ke videyo sa ap grave a, Mark Zuckerberg genyen 37 an. Li fèt nan yon vil Etazini yo rele New York, nan yon zòn yo rele White Plains. Ebyen, si w toujou tande pale de Facebook, ou pa konn tande pale de Mark Zuckerberg, ebyen rale ti chèz ou, mwen pral eksplike w kiyès ki Mark Zuckerberg lan. Mark Zuckerberg fèt nan yon fanmi ki te toujou ba li opòtinite pou li menm li te viv byen, pou l te donk jwi lavi l pandan ke l t ap etidye, pou l te donk gen chans pou l touche premye etap nan teknoloji a. Mark Zuckerberg, premye liv Mark Zuckerberg te resevwa, donk se pandan ke nan moman anivèsè l, papa l te fè l kado yon liv, donk liv sa a li te fè entwodiksyon a la teknoloji, entwodiksyon avèk mond dè medya. Ebyen, donk liv sa a, Mark Zuckerberg te li l, Mark Zuckerberg donk te donk pwofite donk tout konteni ki te genyen nan liv sa a. Ebyen, Mark Zuckerberg ta pral donk inisye nan mond teknolojik lan pou li menm li te kapab kreye yon seri de bagay alepòk. Mark Zuckerberg ta pral kreye Snapter, Napster, ki se yon aplikasyon ki bay moun chans pou telechaje mizik, donk dirèkteman de òdinatè. Donk Mark Zuckerberg se premye moun donk ki te donk gen chans fè sa. Ebyen, ou gen òdinatè, ou t kapab sèlman telechaje yon videyo oubyen yon mizik dirèkteman de òdinatè w, donk de manyè gratwit. Donk nan epòk sa yo, donk sa a li pa t fasil. Ebyen, Mark Zuckerberg se yon pyonye, Mark Zuckerberg se. Donk, Mark Zuckerberg se yon pyonye, Mark Zuckerberg se yon moun ki t ap panse pou tout sa nou te bezwen nan mond jounen jodi a. Ebyen, Mark Zuckerberg ta pral chita avèk yon seri de kondisip li pou li te fonde sa yo rele donk Facebook. Lè Mark Zuckerberg t ap fonde Facebook, Mark Zuckerberg pa t genyen ase lajan. Mark Zuckerberg te genyen avèk li donk lòt fondatè, lòt moun ki te mele ansanm avèk li nan pwojè a. Donk pli presizeman te genyen yon Brezilyen ki pataje ma patrimwàn sa avèk Mark Zuckerberg. Ebyen, donk kounye a, nou pral pale w de Facebook e kisa Facebook ye. Facebook se yon rezo sosyal kote ladann, donk yo bay aksè kòmsi pou kominike avèk lemond, donk de manyè dirèk e enstantane. Donk Facebook se yonn nan premye rezo ki pral egziste, ki pral mete moun an kominikasyon ak moun, ki pral bay moun yon manyè pou kominike ak moun. Donk, menm si moun nan te lòt bò dlo, menm si moun nan te byen lwen, ou pa pral bezwen, donk sa yo rele de kasèt, ou pral bezwen de voye lèt ankò pou lèt ap pran 2, 3 mwa. Facebook se yon kominikasyon dirèk e enstantane Mark Zuckerberg avèk tout lòt ko-fondatè Facebook te. Yo tout, yo te wè nan epòk sa a, donk efikasite oubyen pwoblèm ke mond lan te genyen nan kominikasyon. Ebyen, nan sans sa, Mark Zuckerberg te chita nan inivèsite Harvard avèk donk tout zanmi li yo epi yo te deside fè Facebook. Ebyen, jounen jodi a, Facebook se yon rezo sosyal ki plis vizite atravè lemond. Ebyen, pi gwo pwoblèm nan, n ap poze tèt nou kesyon, si Facebook gratis, kote Mark Zuckerberg jwenn lajan sa yo pou Mark Zuckerberg kounye a gen yon patrimwàn ki egal avèk konbyen bilyon dola? Ebyen, rale chèz ou, Português para Todos pral eksplike w donk lemond enfòmatik kòman sa fonksyone e ki enpòtans chak moun ki antre ladann genyen. Ebyen, san pèdi tan, rale chèz ou epi mwen pral eksplike w le monde de l'informatique. Ann ale! Ebyen, ou menm ki pat konnen, Português para Todos pral eksplike w dans le monde de l'informatique kisa ki enpòtan. Donk, nan mond enfòmatik lan, gen yon bagay yo rele rezo. Rezo a se yon koneksyon ki fèt antre donk sèvè epi usuário yo sa yo rele donk itilizatè ou menm k ap itilize donk rezo a oubyen platfòm nan. Ebyen, moun ki fè platfòm nan donk gen yon seri de done, gen yon seri de enfòmasyon ke li menm li mande egzakteman pou ou mete a la dispozisyon pou kapab gen chans pou rantre nan sistèm nan. Ebyen, donk san enfòmasyon sa yo, itilizatè lan li p ap kapab antre nan sistèm nan. Ebyen, sa k pase dans le monde de l'informatique, sa k pase depi w wè enfòmatik ou wè enfòmasyon. Depi w wè enfòmasyon ou wè itilizatè, ebyen itilizatè lan li menm li genyen on seri de done li oblije mete a la dispozisyon de sistèm kèlkonk l ap itilize a pou ke li kapab jwenn aksè pou li menm li antre anndan sistèm nan. Ebyen, Facebook ki etan yon rezo sosyal, li itilize yon ansanm de kritè pou ke ou menm ou kapab gen chans pou rantre ladann. Nou genyen donk sa yo rele telefòn. Donk telefòn se youn nan mwayen depi w gen nimewo telefòn moun nan, ou genyen donk anpil chans pou rankontre moun nan atravè lemond. Lòt enfòmasyon kle ankò ou bezwen genyen pou antre nan Facebook ou bezwen sa yo rele yon email. Yon email se yon mwayen ou menm pou kapab rantre nan Facebook. Ebyen, jiske la, ou konprann. Ebyen, si Facebook gratis, si Facebook gratis, kote Mark Zuckerberg avèk tout kofondatè, avèk tout manm k ap travay nan Facebook, Facebook ki se youn nan pi gwo empresa, antrepriz nan mond lan, kote Mark Zuckerberg jwenn lajan avèk kofondatè yo pou ke yo anrichi tèt yo konsa? Ebyen, men sa ki pase, jan mwen eksplike w la, donk, dans le monde des informations, nou nan yon mond enfòmatize, ebyen enfòmasyon yo, yo vrèman enpòtan. Facebook pa sèlman pou moun, donk, ki itilize jan nou konprann li an. Facebook pa sèlman ou menm ou rantre, ou ekri avèk zanmi w, ou kominike avèk zanmi w. Facebook pa sèlman annik ou mete yon foto oubyen ou pibliye yon videyo. Gen antrepriz tou ki genyen sa yo rele anrejistreman anndan Facebook. Ebyen Facebook sa li fè lè antrepriz sa yo genyen donk paj pa yo anndan l, ebyen pou Facebook divilge jeneralman sa ke antrepriz lan pibliye a, antrepriz lan oblije peye pou pwopagand lan. Lajan ke antrepriz lan peye pou pwopagand lan, kounye a Facebook genyen devwa pou li sijere l avèk yon ansanm de moun ki a la rechèch de ansanm enfòmasyon sa yo. Ou menm ki rantre nan Facebook, san chèche, san pèdi tan, ou t ap pale avèk yon zanmi w, ou te rele yon zanmi w, ou te voye yon SMS ba li, swa nan telefòn ou, oubyen ou te voye yon messenger, ou te voye yon tèks ba li nan Messenger, ebyen moun sa a, san pèdi tan, lè w rantre sou Facebook, premye pwopagann ou wè yo sijere w, se pwopagann sa w t ap pale avèk zanmi w nan, w di, wow, que s'est-il passé? Quel monde? Non, sistèm yo itilize a, yo itilize système de l'information. Ebyen, an kounye a, Facebook pral sijere w videyo ou te bezwen an, ou pral gade videyo a, ebyen, pouvi ke ou menm ou gade videyo a, Facebook li genyen dwa pou li pran, donk, lajan sa antrepriz lan te peye pou fè l pase pwopagann sa. Èske nou wè kote lajan li fèt? Sa se la a lajan, donk, Facebook yo rantre. Lòt bagay ankò, donk, w ap wè byen ke Facebook se youn nan premye rezo sosyal ki te egziste. Facebook mache konkeri tout lòt rezo yo. Poukisa? Se paske Facebook bezwen fè sa yo rele, donk, collection des informations. Facebook bezwen kolekte tout les informations personnelles itilizatè yo nan rezo sosyal yo. Sa vle di ou menm k ap itilize sa yo rele WhatsApp, ou menm k ap itilize sa yo rele Facebook, ou menm k ap itilize sa yo rele Instagram, donk genyen sa yo rele yon règ de privasite ki ou pataje egzakteman avèk antrepriz sa yo pou yo sijere w yon seri denfòmasyon. Epi la randman lajan Facebook ap fèt. Ou menm ki pa t konnen, ebyen, jounen jodi a, ou pral konprann, donk, nan rezo ki sa ki enpòtan. Rezo, nan rezo sa ki enpòtan, se itilizatè. Itilizatè a, se mwen menm, se ou menm, se chak moun k ap itilize rezo a. Ebyen, depi ou wè moun, ou wè lajan. Chak moun ki konekte, chak moun pataje yon ansanm de enfòmasyon, ebyen, lòske enfòmasyon an vin parèt de manyè klè e trè fasil a retwouve, ebyen la li vin jere sa yo rele yon ansanm de lajan, yon grand kantite lajan ou menm ou pa t ap menm imajine. Ebyen, si w pa t konnen kote donk lajan sa yo soti, ebyen men nou eksplike w, paske donk dans le monde des informations, dans le monde informatisé, ou wè sa yo rele pwopagann, depi w wè pwopagann ou wè biznis, ou wè antrepriz, d'où donc c'est ce qu'on appelle le marketing digital. Vous y êtes? Ebyen, n ap pran yon ti poz, n ap mande w, donk rete la, epi tande ti mizik sa, epi n ap pote yon lòt enfòmasyon ki pi enpòtan pou ou nan menm videyo sa. Rete la, ou pral tande nimewo, epi w ap aprann konnen poukisa ou menm ou poko janm ka fè yon revolisyon apre tèt ou, pou chanje vi w, pou chanje lavi moun k ap viv nan antouraj ou yo. Ebyen, le marketing digital étant la clé principale de toute entreprise, ebyen, que s'est-il passé avec le Facebook? D'où vient l'argent que Mark Zuckerberg rentre sur le marché de marketing digital? Ebyen, piske nou t ap pale de Facebook, kounye a, nou pral eksplike w jeneralman kote sous lajan Facebook soti. Nou ki te eksplike w, donk, ansanm de enfòmasyon ki koleksyone yo, donk, yo bay yon privilèj lajan, yo jere lajan. Yo rele sa yo views. Views yo, se yo menm ki pral konvèti an monè, kèlkeswa tip de monè a, pa rapò avèk peyi moun nan ap viv lan. Ebyen, le marketing étant une communication efficace et efficiente, ebyen, kèlkeswa antreprenè lan, li oblije kreye estrateji efikas ou efisyan pou li kapab fè, donk, sa yo rele pwodui an pwopaje. Ebyen, Facebook, ne, fut créé, donk, avèk Mark Zuckerberg dans l'année 2006, donk, yo chita avèk, donk, lòt manm ki fè pati Facebook yo, yo kreye Facebook, ebyen, kounye a, fòk yo itilize estrateji mwayen pou ke Facebook tounen yon machin k ap fè lajan tout tan. Ebyen, nan sans sa, ou pral chita ou pral di, bon, m gen WhatsApp, mwen telechaje WhatsApp gratis, donk, bwat lontan mwen te konn peye pou mwen fè yon apèl entènasyonal, men nan se sèlman mwen mete minit sou telefòn mwen, mwen fè apèl epi m pa peye anyen, mwen telechaje WhatsApp, m pa peye anyen, kote, donk, moun ki fè WhatsApp lan jwenn lajan. Ebyen, nou sot eksplike w sa, tout sa yo fè referans avèk yon ansanm enfòmasyon ke yo koleksyone, epi enfòmasyon sa yo, yo vire, epi yo bay lajan. Ebyen, donk, nou kapab toujou di sa, e nou menm Ayisyen, kisa ki pase? Si, kòman nou itilize, donk, les réseaux sociaux? Ayisyen sèlman itilize, donk, sa yo rele rezo sosyo yo, pou ke yo kapab fè non sèlman yon ansanm dimaj pase, men yo manke genyen sa yo rele, donk, previzyon, yo manke sa yo rele, donk, yon ansanm de teknik sou kòman yo dwe itilize, donk, rezo sosyal yo, pou ke yo kapab, donk, fè lajan, pou ke yo menm yo kapab, donk, fè yon ansanm de pwodui pwopaje atravè lemond. Donk, Mark Zuckerberg pa t yon Ayisyen, Mark Zuckerberg se yon Ameriken, ebyen, li pwofite jeneralman de pwoblèm oubyen de espas, donk, mond lan nan epòk sa a, epi li kreye, donk, sa, donk, mond lan bezwen, epi la a, donk, li menm, li kapab kòmanse fè lajan. Ebyen, se sa, donk, biznisman nan, antreprenè lan, li oblije, donk, desann li, al gade pou l wè, donk, nan lè aktyèl, kisa mond lan bezwen, kisa, donk, mond lan genyen kòm nesesite pou l kapab pote yon solisyon adekwat avèk, donk, mond lan. Ebyen, kounye a, ou menm ki Ayiti, kèlkeswa kote w ye, annik pran telefòn ou, epi chèche nimewo, gade moun ou vle pale, voye demand ami. Donk, se, eseye kopere w avèk kèlkeswa moun nan mond lan. Donk, koulti, donk, pwofite, eme, abòne, pataje. Donk, yon ansanm de konteni, yon ansanm dimaj, yon ansanm denpresyon avèk lemond. Yon fwa ke ou konekte avèk entènèt, ou deja nan rezo a, ebyen, san pèdi tan, ou genyen aksè pou kominike avèk kèlkeswa moun ki nan antouraj ou. Pandan w ap kominike, ebyen, moun ki kreye aplikasyon an, li menm, l ap fè lajan, paske gen yon ansanm de konteni, yon ansanm de enfòmasyon ke ou pataje avèk yo nan aplikasyon yo. Videyo a pou aswè a pral rete la, paske Português pa deside fè yon videyo ki ase long. Donk, an ka ou ou ta bezwen plis enfòmasyon sou le marketing digital, comment le monde fonctionne et comment fonctionnera le monde à partir de l'année 2030, ebyen ou kapab kite yon kòmantè anba videyo sa. Donk, yon lòt bagay ou bezwen konnen, ou bezwen konnen tou, pa egzanp, WhatsApp pa sèlman yon aplikasyon kote moun rele moun swa pa videyo oubyen de apèl nòmal, oubyen voye mesaj tèks ou voice, oubyen poste estati. Donk, WhatsApp se yon aplikasyon ki itilize, donk, nan Brezil, tankou yon aplikasyon ou voye lajan bay tout fanmi w ki gen nan Brezil, ki gen WhatsApp tou. Mezanmi, donk, gen yon seri denfòmasyon, fòk nou reste konekte avèk lemond pou ke nou kapab konnen yo. Nou pa sèlman moun k ap leve travay epi al lekòl etidye epi pou nou pa apwofondi, donk, sa yo rele, donk, konesans nou. Fòk nou apwofondi konesans nou sou yon ansanm de tèm k ap vale, donk, lapèn, k ap, donk, vo anpil pèn pou nou demen. Ebyen, m panse si w se yon bèl timoun, ou antre nan Facebook, ou gentan gen anpil moun k ap swiv ou, ebyen, si w konn pale, ou gen moun k ap tande w, ou gen moun k ap gade w, ou gen moun k ap swiv ou, si ou gen yon paj ki gen moun ladan l nan Facebook, moun k ap renmen paj lan, moun k ap pataje paj lan, moun k ap abòne a paj lan, ebyen, donk, ou kapab jere yon kapital lajan tankou Mark Zuckerberg, si w konnen kòman pou administre, donk, moun ki nan antouraj ou, kòman pou viv avèk moun ki nan antouraj ou. Moun ki nan antouraj ou nan entènèt, se pa moun ki nan antouraj ou de manyè fizik, se de mond diferan. Men, donk, moun ki nan antouraj ou nan entènèt lan, ou kapab konvèti yo an lajan, menm jan ou kapab konvèti moun ki nan antouraj ou de manyè fizik yo avèk lajan. Donk, mèsi, se te Português para Todos, m ap rete la, videyo a kanpe la, epi n ap tounen pou yon lòt videyo. Mèsi, à la prochaine.